Pandan tout bèl pale anpil sa yo, timoun yo yo menm yo kòmanse ap fè diskisyon nan kay la, lè papa m te la, m pa t konn rete grangou konsa. Ti pitit sa li menm li di, papa w pa itil anyen la. Dayè, depi lè papa w vin nan kay sa la, m wè se grangou sèlman n ap pase. Ti nwa a di non, pa fè m bagay konsa. Papa m gen dwa pa genyen jodi a, men mwen menm mwen gen espwa ke yon lè papa m ap ka ede m, l ap ede manman m. E ou menm tou l ap ede w. Ti pitit la reponn, ban m di w bagay, m pa kwè m bezwen èd papa w. Dayè jiskaprezan, papa m mouri e li toujou vizite m, menm ke w poko ka wè l. Epi l reponn, m pa bezwen wè papa w tou. M pa nesesite pou m wè papa w. Èske se papa m ki mouri an? Kisa sa pral gade m si papa w vin vizite w? Sa se bagay ki gade l. Se konsa, dam nan te anndan an, l ap soti deyò kote timoun yo, li nan telefòn ansanm avèk yon moun. L ap di moun nan, gade non, ban m di w yon bagay. Ou konnen se papa lòt ti pitit la ki te konn ede m plis, se li menm ki te konn pran tout responsabilite yo nan kay la. Depi lè papa ti pitit la mouri an, a, se grangou timoun yo ap pase nan men m. M pa wè si pou m moute, si pou m desann. Yo menm voye timoun yo retounen lekòl ban mwen, m pa wè kisa pou m fè. M santi m wont timoun yo, aprè m fin fè aksyon sa a, menm mwen menm m pa gen bouch pou m pale. Paske m pa ka reponn avèk youn nan bezwen timoun yo. Ni sa k pa pitit mesye a k mouri an, ni sa k pitit li a. Bon sa k pitit li a menm li pa ka konsole l. Se toutan timoun yo nan kay la la y ap pale anpil nan tèt mwen, youn ap joure lòt, youn ap di papa w te pi itil, papa w pa t pi itil. Men jiskaprezan, m vrèman regrèt mesye a mwen menm mwen aksepte rantre nan konplo pou m touye a. Donk se pi gwo regrè m sa. Alò, m pa wè kisa m ta bay, kisa m ta fè ankò pou m ta wè mesye sa retounen nan vi a, nan vi nou ankò. Paske se sa pou timoun yo ap mande. Antretan, mesye a li menm li kanpe nan douch la, l ap tann wadèvè moun k ap vini an pou kwaze ansanm avè l. Moun yo yo menm yo chita deyò a, dam nan di, Poukisa nou pale anpil nan tèt mwen konsa? Se sa m ta renmen konnen. Afè ou menm w ap vin di konsa papa w pi bon, papa w pi bon an. E pa grangou nou tout ap pase nan kay la la, si papa w te pi bon.